Ou pran pòz pastè ou menm. Se bay pastè. Pastè toutan, wi, baz. Oh, ki mirak, yon nèg sa damou, ki mirak li pa madanm li la? Mwen m pa tande li, li malad nan kò, li tande kòm Ou pa gen dwa pou w ap poze m kesyon sou madanm mwen menm, menm si m te damou. Kòman damou? Yo, pa gen afè damou non menn. E ou di, ou vi fanm nan ba souflèt li menm. Papa, pa fè sa papa, mwen renmen a madanm mwen e damou, pa gen bagay leve m sou li papa. An, imajine w, on fanm, fanm nan pa fè manje ba ou. E fout li bwa, e fout li bwa. Fanm nan. Pa gen sa monchè. Pastè. Yo! Tande yon bagay. Game nan gate. Wè madanm mwen menn. Nou pat mande m koze. Wè madanm mwen. L al achte lan yon Walmart. A 8 è. In. Kòm e isi, e Sendomeng nou ye, a punto. Li vini a 2 edmi. Fout l yon souflèt. Li konn kote w te ye. Pa dakò avè m? Sa ka rive kote l al achte a. Sa ka rive kote l al achte a gen Yo, li pa fè sans menn. Kòman gen anpil moun li pou l ap vini? Mwen m pral dèyè l. Pastè, yo, ala misye. Men yon esklav li ye. Li lojik pou nèg la damou. Fò nèg la damou. Si madanm nèg la respekte l. Si madanm pa w la pa respekte l. Si madanm pa w la pa respekte l, ou pa ka damou. Men si madanm nèg la respekte l, madanm nèg la. Yo, antoulèka, yo, m pa la tande papa. Talè monchè. Non, ou mèt bay misye konsèy la, m pa. Chak moun gon ti pwoblèm. M pa nan misye. Wè, si w vle, monchè. Depi yon nèg k ap leve men sou nèg sa m pa ka fè. Si w vle, monchè, si w vle. Yo. W ap fè gras ou di w damou avèk fanm nan. Fanm nan gon lòt nèg li damou tou wi baz. Bon pafwa fanm nan gen dwa tèlman damou baz. E bay vagabon an premye depi wap pale de afè bat fanm nan. Hein menn. Non, talè mesye, banm di w la. Ou wè fanm? Gen plizyè fason pou jere fanm. Avan tou, mosyon. Nan ki pasaj w ap preche? Ok. Mwen gen dwa ap bay nèg a fawouch, se pa poutèt nou nèg a pastè a, nèg a bon konsèy mèt la. Efezyen di konsa, Efezyen 5, de vèsè 21 a 30, li di konsa se pou mari a pran swen, pran swen madanm li. Natirèl, m ba w manje, m ba w bwè, m ba w makak. E, An e swen w ap pran la? E, lè w bat li a, ou pran sa nan swen an tou? Se pou fi a obeyi avèk mari l. Natirèl. Non men kounya la si w ap bat fi a, li pa nan swen. Non. Sa se yon vyolans li ye, se yon ak vyolans li ye. Li pa bon. Paske e p ap janm gon bòn vi nan kay la. Ou wè fanm. E pa madanm ou k ap vin la? Men kaka. Dat m ap tann ou la cheri. M ap fè ti blag avèk. Pa bay misye blag. Misye vagabon. Sa pa dwe fèt non. Wè, li gen, li se moun serye baso. Non, ou pa ka, oh, bon, sa w t ap di la, si madanm mwen tande sa kounya la. Oh, oh. Non, monchè. Ou konn se pa pou lòt li ye. Kòman sa? Bon, talè, kounya la. Sak lanmò nan pa pou. Jan w pale kounya la. Si madanm ou vin pran w la, l pap. E l fout ou kèk bon souflèt depi madanm misye byen anbrase l la. Kiyès k ap pran? Kiyès k ap pran? Yo, mwen menm wi. Yo, m fè jido sa, m fè taekwondo, m fè tout. E wè lè mwen m pran manzè men, e konsa mache. Baw, mache, baw. Ou kwè fanm nan konn ap bat ou nan kay la? Tande non pastè, tande non. Fanm nan konn ap bat li nan kay la, men pou wè k cho konsa. Enben antoulèka pastè, e nan men sitwayen l ap wè fanm. Li menm li pap janm gen fanm. Oh, kòman w pa kwè? Pa di sa, oh, ou gen rezon. An nou swiv. Anmwey! E ou menm mwen pale a wi. Woy! E pa fo sa, e pa ou menm sa. Gade byen, gade byen, gade m. Gade m. Gade m. Hein, dat sa, e pa ou menm m ap tann nan kay la. Ah, ou menm mwen kite pou m la pou lave veso, paske ou kite kay la konsa ou pa. Avan m ap pale a wi, avan m ap pale a. E pastè nou ye. Avan m ap pale a, di m byen non. E pastè nou ye. Hein? Di m byen non. N ap rete nan pastè nou ye. Abo bebe. Hein? Silvouplè, pa ban m kou devan nèg yo, silvouplè. Ban m kou devan nèg yo. Kijan w pa ban kou a? Depi dat la m ap tann ou la pou al lave veso pastè nou ye an. Hein? M bliye, m bliye lave yo. Ou bliye kisa? M bliye lave yo. Ou bliye lave yo. Non, e bòn fi a yo ye baz. Gade, gade sa misye. Mache, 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 mache mwen. Ap di m pa mache. Baba! Mèsi, mèsi, mèsi pou lage. A kèlke pa m fin remèsye n malgre m poko fin satisfè. Gon jan flanm restore sou beat m ap remèsye pou sa Kris fè. M try kontanple malgre pafwa m di mèsi pou sa tris fè. Ki dyak di k frè ki egri de mwen nigga an gwo ki sadik frè. Lè tristès vle pote.